Jovenel lendi 6 mwa novanm, se onzyèm mwa nan ane 2023 a. Nou vini kote w maten an pou pataje lapawòl de Dye avèk ou menm frè m, sè m. Bondye fè gras ki vivan toujou, ki te kòmanse lane a, petèt ou pa t panse ou te kapab rive kote w ye jounen jodi an. Men Dye nan gras enfini li, li gade w, li kache w, li ba w kouvèti pou w ankò la toujou. Donk, nou louwe non Bondye sa a. Gen anpil moun ki ta renmen viv solèy sa a ke n ap benefisye, respire toujou. Men pa yon mwayen ou yon lòt, lè sa, lè Senyè deja abandone, yo deja nan lòt fas mond lan. Donk, maten an la, mwen vini pou nou kapab remèsye Leseyè ansanm. Nou reste yon sèl mwa pou nou kapab wè ane 2024 lan. E o non de Jezi, n ap wè l. Nou pa gen anyen k ap pase nou paske nou anba zèl Mèt la. Mwen swete nou byen, ou menm maten an ki leve vivan e ou pa gon vye maladi kwonik k ap sakaje w, ou pa genyen yon bra w pandye nan sewòm, ou pa genyen yon sachè bò vant ou pou fè bezwen w yo. E se gras avèk Mèt lan, lèse m di w, ki fè nou la. Anpil moun ta renmen wè l. Genyen moun ki te kòmanse ane a ansanm avèk ou. Moun sa yo pa la ankò. Yo ale deja. Yo lèse nou deja. Donk, nou menm, nou gen redevans, nou menm ki konn Bondye, pou nou kapab remèsye li. W ap wè toujou, souvan lè l ap pale, li di, si pèp mwen an rekonèt pou yo vin devan m avèk yon kè ki sensè e pwòp, yo imilye yo, yo priye m, m ap ouvri pòt syèl la pou yo, pou m jete benediksyon sou yo. Nou wè Dye fè referans avèk pèp li a. Li pa pale ansanm avèk payen yo. Payen yo, pa favè e gras Mèt lan, li ka fè yon bagay pou yo, paske li gen dwa sou yo tou. Dwa de la kreyasyon, ok, dwa dotè, se ke Dye, li gen dwa sou lavi chak moun, li ka fè yon bagay pou li nan lè ke li deside. Donk, maten an, nou apwoche kote ou yon lòt fwa ankò, pou nou di w, ou menm k ap koute nou patou dan lemond antye, espesyalman ki se Ayisyen. Lè n ap pran lavi nou, nou konpare l avèk lavi pèp jwif lan, nou pa gen anyen de diferans parapò avèk mizè nou. Men, gen yon vèsè nan Labib lan, ou m ta di w yon liv nan Labib lan ki di tout sa pou mwen avè w fè pou nou kapab jwenn benediksyon l. E konsa tou, pou nou jwenn malediksyon li. Donk, li dekri klèman nwa su blan nan Labib. Anpil de fwa, nou pote neglijan, nou lèse lavi al avèk nou, sousi lavi detwi sa Bondye ba nou. Pèp jwif lan tèlman neglijan, jiskaprezan yo pa konnèt egzistans Jezi nan lavi yo. O, yo peye sa chè nan Premyè, Dezyèm Gè mondyal. Yo maltrete yo. Itlè tiye plis de 6 milyon jwif. Lèzoksidanto, n ap pale w de Ameriken, yo resevwa nèg yo, yo aksepte yo lakay yo, yo ba yo lwazi, yo ba yo espas pou yo rete, e yo fè de gran bagay Ozetazini. Jounen jodi a, nou vin wè nou menm pèp ayisyen, kòman lavi nou ye, yo pa vle wè nou pyès kote n pase sou latè a. Nou vin tankou yon dechè. Nou vin san valè. Peyi ki aksepte ba nou dokiman an san okenn enterè a, li minim dan lemond. Ke ou vle l, ke ou pa vle l, se konsa yo konsidere nou. Menm peyi vwazen nou k la a, ki nan menm echèl ansanm avèk nou, nou nan premyè mach lan, nan dezyèm mach lan, lèse m di w ke e sa l pa bliye l ap fè nou pase. Donk, maten an nou vini pou nou remèt bagay sa yo avèk mèt lan, pou nou di mèt lan, di yon bagay pou nou. Pale pou nou. E avan nou kòmanse li nan liv sa a, nou salye chak manm Legliz Batis Nouvèl Vi an Kris, ou menm ki te legliz yè, e ou menm tou ki pa t kapab asiste, petèt ou te gen yon bagay ki te plis enpòtan, ou ou te malad, ou pa t vin legliz. Mwen salye w maten an. Mwen swete ke Dye ba ou direksyon sou chemen ou, kòman pou mache nan prezans li, e nan ki plas ke w dwe mete Mèt la nan lavi w. Nou vini maten an pou n al kot Bondye. E mwen ankouraje w pran inèdtan nan lavi w, pase yon ti tan avèk Bondye, menm jan nou menm nou deside fè l, kote ke nou pral priye diran tout mwad novanm lan pou rive desanm. Pa bliye pwojè nou pou nou gen yon nouvo lokal. Ou menm ki petèt ap tande nou nan lòt peyi nan mond lan, nou se misyonè an Repiblik Dominiken. Nou ap travay avèk yon pèp ki sanzabri, ki pa genyen sipò oken kote. Oken lwa pa respekte pou yo. Men si nou tout abandone, kiyès k ap rete avèk yo? Peyi sa p ap janm pa gen Ayisyen ladan l, l ap toujou gen Ayisyen. Nou menm ki la ki prale, e sa yo ki laba k ap vini. Kisa Ayisyen te fè te kite nan peyi a pou yo? Malgre Leta pa ba yo aksè, pa ba nou aksè sèt. Ebyen, Legliz Batis Nouvèl Vi an Kris, nou deside travay ansanm avèk yo depi pli de 3 zan. Nou la, yo vini, yo ale, nou toujou la. Donk nan moman an nou bezwen yon lokal, yon lokal kote ke pou nou kapab adore Bondye. Aktyèlman n ap viv nan yon moman difisil pa rapò a politik peyi a, fè ke anpil Ayisyen ap viv, m ta di w, san espwa. Nenpòt kèl moman yo ka pran yo voye yo ale an Ayiti e pèdi tout afè yo isit. Men èske nou ka abandone? Non. Dye di kote n pile, li ba nou li kòm eritaj. Men se moun k ap sèvi Bondye. Donk maten an nou vini, se tout bagay sa yo nou pral pote kot Bondye. Ou menm ki mèt la fè anpil bagay pou ou diran lane 2023 lan. E n ap avanse vè fen ane a pou nou travèse nan lòt ane. Pran ti tan, bay mèt la yon ti kal tan nan tan ou yo. Konbyen fwa mèt la bay tan l pou ou? Lè w lopital, lè w an gwosès, ou pa gen pèsòn. Se mèt la wi ki kanpe bò kote w. Lè souf ou vini pou l koupe, ou pa gen pèsòn. Wi, se li menm ki kanpe bò kote w pou ba ou lebra. Maten an, nou vini. kilè e priyè sa ap rive lakay ou, nou pa konnen. Men n envite w pran Bib ou ansanm avèk mwen pou nou ale priye selon la parole de Dieu. Kisa k fè n ap soufri? Kisa k fè mizè atwòs konsa nan lavi nou? Kisa k fè tout sa n fè pa kapab rete? Nou pa ka fè siksè? Kisa k koz? Èske pa gon rezon majè? Kisa k koz lajan nou pwodui yo pa kapab dire? Kisa k koz pitit nou fè yo, yo pa kapab itil nou? Kisa k koz lajan ke n genyen pa kapab itil nou? N ap travay chak jou. Men se tande n tande moun k fè pwogrè, se wè n wè moun fè pwogrè. E gen moun tou k pa janm travay. Gen moun ki isit la, si yo rele l, yo di manman l, papa l gon pwoblèm Ayiti. Lèse m di w, frè m, sè m, li nan pwoblèm wi. Li pa genyen non pou l peye machin pou l rive nan fwontyè lan. Li p ap travay. Se yon mari, lè mari a deside l ba l kichòy. E dèfwa mari a pa genyen vre. Sa l ap fè a pa reponn. Sepandan, yo dwe viv. Yo dwe manje chak jou. Lavi an Repiblik Dominiken se pa yon lavi osi fasil jan anpil ka konprann li. Men nou konnen nou gen yon Bondye. Bondye plase de kondisyon pou ke lavi a pa maltrete nou konsa. Bondye plase de kondisyon pou ke lavi a pa tounen yon lanfè pou nou. Diran tout tan yo, nou pral pran ke n ap pase 21 jou de priyè ke n ap fè. Malgre pwogram ke n pral genyen nan legliz lan, n ap toujou fè 1 è de tan de priyè sa a. Petèt ou ka twouve l long, men lèse m di w, si Bondye te depasyante avèk ou, ou pa t egziste ankò. Mwen menm pèsonèlman, si Bondye te depasyante avè m nan betiz m fè devan l, nan peche ke m komèt devan li, mwen pa t la ankò. E Dye di nan Women, atravè apot Pòl, pa genyen yonn nan nou menm ki jis. Asavwa ke ni mwen menm ni ou nou pa jis, nou tout se pechè. Donk nou dwe l redevans sa a pou nou mande l padon pou betiz nou yo, pou ke li kapab beni nou. Ebyen, avan n ale pou nou antre nan lòt bagay yo, ou menm ki te deja achte bòlèt ou pou patisipe nan aktivite ke n ap genyen mwa desanm lan, nou felisite w. E ou menm tou ki poko achte l e k poko di sa a yon zanmi w pou ede nou vann li, fè sa. E ou menm tou k ap koute n atravè YouTube, atravè rezo sosyo yo, e nou ap fè yon aktivite pou nou kapab rekeyi fon pou nou konstwi yon tanp. Yo toujou di Ayisyen pa janm fè anyen k serye. Nou gen tèren an deja, se sèlman nou bezwen e lajan pou nou konstwi tanp lan. Si toutfwa w ta renmen kowopere avèk nou, ou ta renmen ba nou sipò pou konstwi tanp sa a, telefòn nou se 8 29 713 70 29. Si w aletranje, w ap mete 1 devan li. Si w ta renmen fè yon ofrand a Leseyè, ebyen, w ap toujou fè li atravè Caribe Express, oubyen w ka fè l tou e dirèk sou nan bank Creselva, nenpòt peyi w ye w ap ka depoze kòb sa a. W ap sèlman kominike avè nou epi n ap ba ou nimewo kont lan pou ke ou kapab depoze l, pou ke nou kapab konstwi tanp lan. Lèse m di w maten an, si w prete yon moun jenou w, ou pa fè l anven. Ou konnen gen moun jou l konte pou l mouri, paske l gon maladi kwonik, maladi sa a pwonje lavi l depi dèzane. N ap chonje yon istwa yon sèvitè, bon, pa t tèlman yon moun ki te twò nan Bondye pase sa, men finalman li te vin pran Bondye oserye atravè de maladi k t ap detwi l. Li te fè yon kansè final. Ebyen, Lè doktè te di li chwazi rad w ap antere a, sèkèy, e ki kote w ap antere, donk ou pa gen lavi ankò, e aprè nonb de tan w ap mouri. Ebyen moun sa yo a, yo mete yo nan yon chanm espesyalman pou yo konte jou lanmò yo. Epi l te mande fanmi nan yon dènye kado pou yo t achte yon bib pou l te pou li. Ebyen, l te pran jou li yo, tan l t ap konte pou l te mouri yo, li t ap li lapawòl de Dye. Se konsa, jou doktè a te ba li an pase, li te kontinye li Labib. Toutotan je l poko fèmen, li t ap li Labib. Gon kote k ta pral rive, doktè a te chwazi refè yon etid pou li. Sè m, frè m, ou ka pa kwè nan Bondye wi. Petèt nan fanmi w leve a, nan sektè w leve a, anviwònman w leve a, ou ka twouve sa biza, ou ka di a se chans tou sa. Non, Bondye egziste. Li te rive bay yon rezilta negatif ki te fè kwè ke l pa t gen kansè ankò. Doktè a pa t kwè l. Selon tout analiz istwa maladi l lan, doktè a pa t kwè li. Li menm, li pa t etone, e senpleman pa de istwa biblik ke l te li, e sa te mande. Sa te mande l pou te genyen yon fòt konfyans nan Bondye. Zanmi m, frè m dan le Seyè, Bondye pa gen anyen k enposib avè l. Pa gen maladi enkirab a Dye. Dye wè nan kò opak yo. Pa genyen mizè ki sipase la kapasite de Dye non plis tou. E si toutfwa ou swiv tout priyè nou yo, e gen bagay ke w pral dekouvri e k ap ede w konprann kiyès ki Bondye. Lemond vann nou de fo temwanyaj de Dye e l fè n pa kwè nan Bondye. Lemond vle fè n kwè sèlman nan lajan kòm Dye. Lajan pa Dye. Lajan pa t ka kreye bèl mond sa. Dakò? Lajan pa t kapab. Kote yon tranbleman de tè pase, tout kay ki te fèt a lajan yo tout detwi. Oh, pou yo retire fatra sa yo, pou yo fè lòt kay la ankò, se vrèman yon tèt chaje. Lajan pa t ka konstwi mond sa n ap gade a, dakò? Se la volonte de Dye. Donk, ou menm ki laba, ke Bondye beni deja, fè gras, si w ta renmen ede nou pou nou gen yon bèl tanp an Repiblik Dominiken, ou ka fè li atravè e Caribe Express ou sou kont nou pèsonèl, ou kap fè sa e ou pap regrèt non, Bondye ap retounen w sa an retou. Donk maten an e nou prale kot Bondye nan liv Detewonòm chapitre 28. Otè ki ekri liv sa a di yon seri de gwo bagay. E bagay sa yo a bon pou nou pataje yo a chak fwa ke nou pral kot Bondye. Pou nou konn direksyon, kòman n ap priye e kisa e nou dwe delye, dezatache n de yo pou ke Dye li menm li jwenn ouvèti pou l fè wout ansanm avèk nou. Souvantfwa nou priye, nou di Dye pa egziste. Paske se nòmal pou nou di Bondye pa egziste. Pou nou priye Bondye, li gon direksyon, li gon kòman pou nou kòmanse l. Dakò? De menm yon avyon oubyen yon batiman k ap vwayaje, si jamè li pa gon pwen de depa, yon pwen darive, lèse m di w se yon vwayaj ke l ap fè anven. Donk ou menm k ap priye tou, fò w konn kòman w ap kòmanse e fò w konn kòman w ap fini avèk priyè lan. Ok. Ann sispann sèvi Bondye pa pwofesyon. Ok, selon sa n t aprann, selon de fòmil. E non, Bondye, vle bay sipò li nan sa w ap fè pou li yo, voye Sentespri a pou gide w lè ke ou an kondisyon ansanm avè l. Ann al gade avèk nou apati di vèsè premye, n ap li pou ou, m kwè, jisko vèsè 5 lan nan Detewonòm. Li di, Si nou koute Seyè a, Bondye nou an, si nou fè tout sa mwen ban nou lòd fè jodi a, Seyè a va fè nou tounen nasyon ki pi gran pase tout lòt nasyon ki sou latè. La a, Bondye t ap pale avèk pèp Izrayèl. Lè sa l di la, M a fè nou tounen yon nasyon ki pi gran pase tout lòt nasyon ki sou latè. La a, nou wè direksyon sa a Dye pran dirèkteman avèk pèp li. Bondye, depi nan tan lontan, Bondye pa t janm pale ansanm avèk moun ki pa t ap suiv li. De menm nan priyè e kòm demand ke l fè nan kwonik lan tou, ou wè kòman ke l fè l. Li di, si pèp mwen an imilye yo, yo ajenouye yo devan mwen, yo rekonèt peche yo, monchè, m ap fè de gwo bagay pou yo. Nan vèsè 2 a, li di, wi, si nou tout, si nou koute Seyè a, Bondye nou an, men benediksyon l ap vide sou nou. Seyè a va beni nou, lavil kou andeyò. Seyè a va la beni nou, lavil kou andeyò. Seyè a va beni pitit nou yo, rekòt jaden nou yo, pòte bèf nou yo, pòte kabrit nou yo, pòte mouton nou yo, pòte tout lòt bèt nou genyen yo. Seyè a va beni rekòt ble nou yo ak rekòt farin nou yo. Ou menm k ap tande m, ou konnen gen moun ki fè tout lavi l l ap travay. E se si li pa janm wè sa l fè. Dèfwa nou akize moun, nou di se moun ki fè nou mal. Dèfwa nou bay moun pot fado a. Dèfwa nou di se paske lajan pa fèt pou nou. Men nou wè la a nan kèlke grenn vèsè ke nou li, se pa nou menm k ap fè lajan sa yo dire ni miltipliye, se Dye. Pou ou menm, literèman palan, sa rekòt bèf nou yo ye. Se salè ke n touche, lajan ke n travay. Sa rekòt kabrit nou yo ye. Se biznis ke nou genyen. Sa nou mete an konsekans pou nou vann, pou nou antre kòb pou nou siviv. Antrepriz nou yo, jaden nou yo, bèt nou gade, lè yo fè pitit, pitit yo p ap mouri. Y ap ka fè pitit nan chak sezon. Yo p ap pèdi rapò. Lè yo fin fè pitit, imedyatman yo sevre pitit lan, y ap gentan an preparasyon pou yo pote yon lòt pitit ankò. Vin fè ke nou pral gen anpil bèf, n ap gen anpil kabrit. M pa konn si w sonje istwa sa a. Jakòb te nan lakou kay tonton l Laban, kote ke l t ap gade mouton pou li. Ebyen, Laban te fè yon erè kote ke lè l wè misye ap tèlman ba li benediksyon e li te chwazi pou l te ba li pòsyon pa l nan mouton yo. Men, mouton l te bay Jakòb yo, li wè se yo k t ap peple plis. Li te chwazi chanje koulè a pou koulè k te pou Jakòb yo te pou li, paske l panse l te kapab twonpe Bondye. Ebyen, koulè k te pou Jakòb yo l te chanje a, yo vin diminye parapò a fason ke yo t ap miltipliye. Koulè l vin bay Jakòb yo, se yo ki vin ap miltipliye. Vle di pa la, bagay Bondye a, moun Bondye yo, yo gen kouvèti de Dye nan tout sa y ap fè. Donk maten an ou menm ki bezwen la couverture de Dieu, ou dwe obeyi avèk Bondye. Ou dwe tande Bondye. Ou pa dwe sèvi Bondye pa koutim. Ou pa dwe sèvi Bondye pa sa granmoun te konn di, men ou dwe sèvi Bondye selon la parole de Dieu. W a sezi wè e kontan konnen kiyès ki Bondye. Lè sa a, w a menm pale lòt moun de Bondye. Lè yo di nou gon ti pòt ki ouvri pou Ayisyen vwayaje, ou gade wè Ayisyen vide rapid, y ap chache ki ajan ki konnen kòman pou fè nou vwayaje. 2, 3, 4, 6 mil dola, kòb lan parèt rapid pou nou tout vwayaje. Paske ti fenèt ki ouvri an bon, ebyen, an nou pwofite fenèt sa a, yonn di lòt. Ebyen, pou w pale de Dye, fòk ou konnèt Bondye. Pou w preche, lè nou di pale de Dye, se bay la bòn nouvèl lan. Paske di yon moun Bondye bon, se yon sòt devanjelizasyon ke l ye. Donk, selon liv Detewonòm nan, jodi an, nou li l jiska vèsè 5, demen si Dye ve n ap kontinye. Donk, pou nou konnen direksyon kòman pou nou priye, nou dwe dabò wè erè ke nou komèt yo, kòman pou nou korije yo, e se konsa nou kapab gen yon ba de direksyon, yon kòmansman, yon pwen de depa, yon pwen darive ki kapab pèmèt ke n atenn objektif nou. Objektif lan kisa l ye? Rete nan pye Bondye diran tan n ap viv sou latè a ke nou pa soufri ladan yo. Dye di nan vèsè 4 lan, Seyè a va beni pitit nou yo. Nou konn enpòtans ki genyen lè pitit nou yo beni. Pitit nou yo p ap pèdi nan prizon. Pitit nou yo p ap fè pati gang k ap kinnape moun. Pitit nou yo p ap fè pati moun dwòg ap fè fou yo. Pitit nou yo p ap fè pati moun k ap leve nan plen minwi pou y al vòlè. Pitit nou yo p ap fè pati moun, alelouya, k ap fè moun mal. Pitit nou yo p ap fè pati moun k ap fou nan lari yo. Y ap itil nou. Y ap itil nou atèl pwen, y ap leve tèt fanmiy nan, bagay ke mwen avè w pa t fè, y ap ka fè l. E pa mwen k di l non. Ou ka li nan Bib pa w la, nan Detewonòm, chapit 28 lan, apati de vèsè 4, li di sa, Seyè a va beni pitit nou yo, rekòt jaden nou yo. Rekòt jaden nou yo, sa yo ye? Rekòt sa nou genyen, kòmkwa lè nou te plante, nou te simen plant, epi plant lan leve, l grandi, sa se rekòt. Ebyen de menm fason tou, lè nou genyen madanm, nou al nan relasyon avè l, li ba nou yon pitit, sa se yon rekòt li ye, e zantray nou. O, pitit nou yo ap vini itil nan sosyete a. Avoka, enjenyè, dwayen, gade, y ap gwo bagay nan sosyete a. S on fyète wi pou yon manman. Wè, pitit li pral gradye avèk onè, e lè l rive, l ap pase manman l nan istwa ke l pral fè, l ap pase papa l. S on istwa tou ki vrèman bèl, lè w pral gade kounye a la, se pa ou k ap antere pitit. Wi, konsa wi, pitit ou yo ap beni. Pitit ou yo ap beni, pitit ou yo p ap fè vi yo nan prizon. Pitit ou yo, yo p ap fè vi yo nan fè delenkan. Pitit ou yo ap beni. Alò sa se sa la parole de Dieu dit. ami dans le Seigneur, frè m, sè m, ami k ap koute nou atravè le Zoom, maten an, nou vin di w ke Bondye n ap pale w de li an, li egziste, li reyèl, li gen de kondisyon pou sèvi li, de prensip. Se sa k pèmèt li di si nou koute m. E si nou koute m sa a, li gen yon mo k similè avèk li nan Detewonòm, nan liv Kwonik, kote li di si pèp mwen an obeyi avèk mwen, yo imilye yo. Wè jan l di si pèp mwen an. Donk, ou menm ki legliz, ou s on moun enpòtan, ou s on moun espesyal, ou pa nenpòt moun. Ou menm ki konnèt Bondye deja, ou pa yon moun ki la pa koyensidans, ou s on moun enpòtan. Se sa k fè Dye di, pèp mwen an. Li pèsonalize l, li di, si pèp mwen an obeyi ansanm avèk mwen, li koute mwen, m ap fè gwo bagay pou li. M ap beni pitit li yo, m ap beni l li menm. Ou p ap soufri vye maladi. Se sa ke Bondye di. Donk maten an, n ap envite ou, si nou ta pran pou n ta li tout chapit lan, nou p ap gentan fè priyè pou ke ou jwenn, pou w leve avè l, pou w al travay. Ou konnen lè w soti lematen, ou moute moto, ou moute machin, e ou moute tren, ou moute kèlkeswanswa vwa ke w pran pou vwayaje a. Se Mèt la k ba w kouvèti l. Se Bondye ki kouvri w. Si se pa t Mèt la k te ba w kouvèti l, lèse m di w, anpil dèfwa, e gen bagay terib ki t ap pase w, e w te ka menm pa t la ankò. Ou konn konbyen aksidan k fèt chak jou? Ou konn konbyen bal pèdi ki pran moun, sitou lakay nou ann Ayiti? Ou konn konbyen moun yo arete nan plas yon lòt moun? Ou konn konbyen moun yo akize e ki pran tan li pèdi tout tan nan prizon? San ke l pa konn anyen? Ou inyore ke Mèt lan ba w kouvèti l? Mèt la fè gwo bagay pou ou. Bondye ap travay pou ou malgre ou pa konnen, pandan w ap dòmi, pandan e w ap tande mizik, pandan ke w ap jwi lavi ou, lèse m di w, Mèt la ap travay li menm. Mèt la, l ap fè bagay ki ekstraòdinè nan lavi w. Men sepandan, ou ka inyore sa, sepandan, ou ka pa bay sa valè, sepandan, ou ka pa bay sa twò gran enpòtans, men lèse m di w, se Mèt la ki konnen tout bagay pou l fè e pou l kapab kouvri w nan moman gwo katastwòf yo, nan moman gwo difikilte yo, nan moman pwoblèm yo, nan moman tèt chaje yo, nan moman ke ou pa gen pèsòn pou rele, ebyen se Mèt la ki ap reyaksyone an silans. Sa l ap fè pou mwen avè w yo, li pa fè yo an ekstravagan pou fè moun wè. Li fè yo kote ke pèsòn pa kapab opine ni di ke li te bay patisipasyon li. Dakò avèk mwen, sèvitè ki ap koute m, ou menm petèt panse lavi a fini pou ou, ou menm petèt ki panse ke te dwe vwayaje deja, ou poko ka vwayaje jiskaprezan, ebyen lèse m di w gen kèk ti bagay pou aranje, e gen kèk ti bagay pou òganize avèk mèt lan, paske mèt lan p ap lèse w fè sa w vle, toutotan ke li menm pozisyon l okipe nan lavi w lan, ou pa valorize l. Dakò ansanm avèk mwen, sèvitè? An nou al kot Bondye, kote ke enpòtans pawòl de Dye yo nan lavi w, ou dwe aplike yo. Selon Sòm premye an, li di konsa, Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants. yon byen, wi, pou ou menm ki pa mache selon konsèy ènmi an, selon sa ènmi an deside fè, selon sa ènmi an di w pou fè. L ap tankou yon pyebwa k plante bò yon rivyè dlo. Ok. E jaden l yo, pyebwa sa ap toujou donnen, fèy li p ap janm seche, fèy li ap toujou fre e l ap toujou donnen. Lè moman sechrès prezante, sa p ap toumante lavi l, l ap donnen. Wè pèp Izrayèl lan, pèp arab lan, nan fason ke y ap viv, malgre zòn sektè kote yo ye a, se pa yon sektè e ki genyen anpil nouriti, e m ta di jan nou menm nan Amerik lan, kòman n ap viv, nou gen anpil dlo, nou gen anpil tè ki bay anpil manje. Ann Izrayèl, nan lòt peyi, nan Mwayen Oryan yo, bagay yo pa konsa. Men Dye ba yo yon richès. Kote ke anpil nan peyi arab yo, yo gen anpil petwòl. E yo, se son de peyi rich. Dakò? Bondye, sa Bondye ba w, Bondye pa retire l nan men w. E byen dè fwa, e ou konn gaspiye l tou, kay doktè, ou menm ki pa kwè nan Bondye, ki kwè nan bòkò, kay bòkò, ò sepandan, ou te kapab senp fè respè w avèk Bondye, rete nan prezans Bondye, e se si tout bagay ta prale mye. Men, ou menm ki la maten an, nou pral antre nan lapriyè, ou pa konn kote w ye, petèt se devan kabann ou, e petèt se ajenou w ka mete, petèt nan machin nan, e s on silans ke w ka fè, petèt nan tren an, s on silans ke w ka fè, ebyen n envite w pou al kot Bondye ansanm avèk nou. E selon sa li di, li di nan Women chapitre 8 vèsè premye, pa genyen kondanasyon pou moun ki nan Jezi Kris. Ebyen, priyè nou maten an la a, se ke nou pral mande Bondye pou li delivre nou de tout bagay granpè nou yo te fè nou pa t konnen. Konnen anpil malediksyon se atravè granpè nou ke yo sòti, anpil malediksyon tou se atravè ke non yo te ba nou, anpil malediksyon se bagay yo te fè sou non nou, ebyen yo rete atache avèk nou. Maten an nou pral mande Bondye pou l dezasosye nou, ok, pou l delye nou avèk vye malediksyon sa yo a, e se sou li menm pou l kapab fè wout nèf avèk nou, menm jan di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, les nouveaux sont devenus nouvelles. Donk la a maten an, nou prale pou nou kapab jwi bonè sa a, ok, si nou lese lemonn a tout sa k ladan nou pou n vin jwi nèt lan. Donk bagay yo dwe fèt nan yon lòt fason, bagay yo pa dwe fèt nan fason ke ènmi an te planifye l pou nou an. Donk nou dwe jwi bonè paske nou aksepte Jezi. Li di sa nan Jan chapitre premye vèsè 12, tout moun ki kwè nan mwen yo, tout moun ki rekonèt enpòtans mwen. Li di, mwen ap ba yo pouvwa pou yo vini pitit Bondye. Tout moun ki kwè nan mwen yo, ou kwè sa m ap di w lan, ki fè volonte m, se ke e moun sa yo a, yo ap vini pitit Papa m. Donk, se sa wi, Mèt la di. Donk, la a, maten an la a, nou pa nenpòt moun nou menm, nou se yon pèp espesyal, nou menm ki kwè nan Bondye deja. Donk, frè m, sè mwen, ann al kot Bondye e pou nou kapab pase yon moman avèk Mèt la. Petèt, diran tout mwa yo, ou pa t konn fè l konsa, men pase kèlke segond, kèlke minit avèk Dye, se pa tan pèdi ke l ye, se tan de gran valè, valè tan ou pase sou TikTok, sou Facebook, sou YouTube, petèt sou lòt rezo ke nou pa rekonèt, ou pase anpil tan wi. Donk, dèfwa ou pa wè ou santi ou menm anmède pou al legliz menm jou dimanch, ou santi jou dimanch lan ou te ka pran ou fè yon lòt bagay, e legliz la vin pa tèlman enpòtan pou ou, se ènmi an ki kòmanse atake e pwopriyete w, ki kòmanse atake enterè w. Se konsa li detwi levanjil lakay ou, e non sèlman levanjil, li detwi byen w yo tou, dakò? Ou kòmanse pa bay anyen valè nan lavi, ou kòmanse neglije, ou pa vin nan etid, ou pa prale nan lapriyè, nan vèy de nwi pa enterese w, jèn pa enterese w, e reyinyon de priyè pa enterese w, pa gen anyen ki enterese w legliz ankò, ou vin santi ke ou nwi, ou santi w dekouraje. Lese m di w, se pa yon bagay ki fèt o aza, se. plan ènmi an, se konsa ke l travay li menm, li pa konn jwe pou l pèdi, tout sa l jwe li dwe genyen. Donk, maten an la, nou pral kot Bondye pou Bondye pran kontwòl tout bagay sa yo a, pou Bondye li menm, nan gras enfini ni, li konble vid nou yo ki koz dèfwa nou neglije avèk sa ke n ap fè pou Bondye. Lòt bagay ke lèse m di w maten an, tout sa w ap fè pou Bondye l pote neglijans, lèse m di w li gen benediksyon ladan li. Benediksyon an se efòse w pou venk neglijans sa a, epi pou w kapab pote sa k rele viktwa. Paske pyès ewo pa ewo paske li te rete ap dòmi, li santi li te fatige, li pa t dwe batay. Non, li pa t dwe ale, li pa t al batay. Tout ewo yo, malgre gen lapui, malgre gen solèy, ebyen yo moute sou sèn nan, yo lite, ebyen yo annapre yo rele yo ewo. E tout atlèt ki ap kouri ou k ap jwe boul, ebyen gade final lan pa janm fasil, paske l pral kontre avèk yon ekip ki t ap fè anpil efò tou, ebyen efò sa a, lèse m di ou, se moun ki fè dènye efò a, se li menm k ap pote viktwa. Bagay yo pa janm fasil nan oken kad nan sa nou gen pou nou wè, pou n viv sou latè. Frè mwen, sè mwen, ann al kot Bondye ansanm. Seyè Dye, Papa m ki nan syèl lan, nou vin kote w maten an o non de Jezi de Nazarèt. Nou rekonèt, Seyè Dye, san ou menm, tout bagay ke n ap fè isit la yo anven. Si jamè nou pa mete w an orè de sa n ap fè, lèse m di w ke sa n ap fè yo, yo pa gen okenn valè, e pa gen fason pou n valorize yo. Men lè nou mete w, Seyè Dye, kòm, e m ta di w, tèt sa k ap fèt lan, sijè sa k ap fèt lan, ebyen pa gen ènmi ki kapab kanpe devan ou, pa gen ènmi ki kapab rive ba nou kou. Donk pou sa maten an, nou vin kote w o non de Jezi de Nazarèt, gran frè nou, e se li menm ki ba nou aksè depi de tout betiz ke nou te konn fè, ebyen pou efase yo, pou nou rejwenn ansanm avèk ou. Donk, maten an, Seyè Dye, nou vin kote ou. Gen moun maten an, Seyè Dye, k pral travay. Gen, Seyè Dye, ki kouche sou yon kabann lopital depi dè tan, e doktè a pa wè anyen pou li ankò. Genyen, Seyè Dye, li pa konnen sa pou l fè ankò, se ke tout sa l te dwe fè yo, l fè yo deja. Genyen maten an, Seyè Dye, se wè li pa wè kòman l pral peye kay lan. Genyen maten an, Seyè Dye, li pa wè kòman l ap pase pou l al travay. Petèt sou gwoup ke li ye a, yo deja di l imigrasyon okipe sektè kote l pral pase a. Genyen maten an, Seyè Dye, se yon pwoblèm li gen avèk yon moun, li pa wè kòman pou l evade moun sa a. Genyen maten an, Seyè Dye, se yon travay ke l bezwen, e se si li dwe al pase yon egzamen pou travay la maten an. Genyen, Seyè Dye, maten an la a, e se yon travay ke l pral chache, l te wè yon kote l pral dèyè l. Genyen maten an ki leve san ke l pa gen anyen kòm mwayen e pou l pran lari an, men n bezwen yon bon pwochen apwoche bò kote li pou ka lonje men ba li. Genyen maten an, Seyè Dye, se yon san ke l genyen k ap koule sou li, ebyen san sa a, Seyè Dye, li pa gen fason pou l kanpe li, paske li pèdi kontwòl li. Genyen se yon vant fè mal, se yon tèt fè mal. Genyen, Seyè Dye Toupisan, se yon grip, se yon rim ki achte lavi li. Genyen, Seyè Dye, se yon maladi kwonik ki deja ap fè ravaj nan lavi li. Petèt menm eksplike l pa ka eksplike moun sa. Chak moun leve avèk yon pwoblèm espesyal maten an. Donk, maten an la a, nou vin kote w, Bondye, devan twòn beni w, pou nou remèt ou tout jan de pwoblèm sa yo. Pwoblèm, Seyè Dye Toupisan, ki depase kapasite moral nou dèfwa. E nou menm pa ka panse avèk pwoblèm nan, Seyè Dye. Nou konn kon pwoblèm, se andedan kay lan li ye, se mari nou, se madanm nou, se pitit nou, se manman nou, se frè nou, se sè nou, se yon moun ki pwòch avèk nou, ke ènmi an itilize pou kapab ba nou pwoblèm nan. Donk la, dèfwa l konn mete nou an difikilte pou ke nou pote solisyon avèk pwoblèm nan. Donk, Dye, maten an, nou leve devan ou pèp ou a, Seyè Dye, sa yo ki nan legliz Batis Nouvèl Vi an Kris, Seyè Dye damou, Papa nou ki nan syèl lan, nou leve yo ba ou, e sa yo ki nan lòt legliz tou, e sa yo ki an vwayaj, ki poko konn nan ki legliz ke yo pral mache, sa yo ki o Meksik k ap dòmi nan lari, ki pa genyen pèsòn, Seyè Dye Toupisan, yo pa ka lwe kay, yo pa pale espanyòl, ò yo vle travèse vè Lèzetazini, nou leve moun sa yo ba ou maten an, ou menm ki konn direksyon tout moun nan mond lan, ebyen w al touche Seyè pou nou moun sa yo a, w al gade yo pou nou kote yo ye a, kote y ap viv lan, Seyè Dye Toupisan, gen bagay ke mwen menm m pa ka fè. Èske w di les choses cachées sont à vous et les révélées sont à nous, les êtres humains? Seyè Dye, nou vin devan w maten an avèk fèb e mwayen ke nou genyen pou nou kapab pote bagay sa yo, depoze yo devan pye w. Ou menm, Seyè Dye, antanke Dye, w a fè entèvansyon ou, Seyè Dye, w a gade yo chak pa tit yo, pa non yo, pa adrès yo, pa siyati yo, e se si ou kapab fè entèvansyon pou yo. Bondye, nou beni non w, nou di w mèsi, Seyè Dye. Sa yo ki te leve, ki te nan travay maten an, ki pral lese travay, ki pral moute machin pou y al lakay yo, e sa yo ki apèn ap antre nan travay, nou mande w tanpri, pèmèt yo pase yon bon jounen, kote ke travay yo pral fè a, pou yo fè li, Seyè Dye Toupisan, nan tout entegralite li, e pou patwon yo a satisfè, pou ba yo salè ke yo merite. E sa yo tou, Seyè Dye Toupisan, ki bezwen yon travay, k ap chache yon travay, ki pa gen travay, paske yo bezwen yon salè, pou yo pran swen fanmi an, pou yo pran swen tèt yo, pou yo peye kay y ap dòmi an. Donk la, Seyè Dye Toupisan, bagay sa yo a, se tout yo menm nou remèt ou, Seyè Dye, ou kapab pale pou moun sa yo. Moun sa yo ki gen yon maladi petèt ki twouve sou kabann lopital. Nan ti peyi yo, sa pa fèt, yo jete yo yon kote, yo pa gade yo. Men nan gran peyi tankou Lèzetazini, Kanada, Seyè Dye, ann Angletè, Lafrans, tou sa, peyi sa yo a, ebyen, Bondye, yo pran moun sa yo, yo mete yo nan yon espas, nan yon chanm kote ke pou moun sa yo a, e ret tann lanmò yo. Ebyen, nou voye priyè sa a espesyalman pou moun sa yo maten an, k ap konte jou, petèt ki poko janm konn Bondye, ebyen, petèt, Seyè Dye Toupisan, se paske yo potko janm tande pale de li, ebyen, gade, voye yon moun, voye yon misyonè, voye yon evanjelis tout eksprè, Seyè Dye, pase nan lopital sa a e al pote levanjil ba yo. Fè yo kado yon Bib, Seyè Dye, menm jan sèvitè a te fè, yo a li pawòl ou, y a konprann ou, Seyè Dye. Neyemi te ap konstwi tanp lan. Pandan l ap konstwi tanp lan, mi lan, ebyen, nan dènye jou a, Seyè Dye, li te chwazi kote ke pou yo te inogire mi lan, men avan sa, l t al pale avèk pèp lan de lapawòl ou, kote pou pèp lan te wè fot yo, wè feblès yo, wè vid yo, wè rezon ki te koz ke ou ta pran de desizyon kont yo konsa. Ebyen, Bondye m nan, nou vin kote w maten an, ou menm ki se Bondye, ou se mèt linivè, ou se mèt tout lemond antye, nou vin kote w maten an pou nou kapab remèt ou dosye sa yo a, ebyen, kote ke pou pèp ou an ale konprann ou, fòk yo li lapawòl ou, fòk yo konnen, Seyè Dye, eta yo, paske si toutfwa yo malad, yo pa konn eta yo, pa gen fason pou ke yo trete. Pou yo trete, il sifi ke yo konn eta, kondisyon y ap viv, e ki pwoblèm, plè maladi yo a, e ki kòman yo kapab jwenn yon solisyon, ki kote gen yon doktè ki ka bay solisyon, ki lopital ki egziste sou planèt sa a ki ka ba yo solisyon, ebyen Bondye, avèk pwoblèm ke y ap andire a. Donk, sa yo, se rezon sa yo, espesyalman maten an, nou pote ba ou, Bondye Papa nou ki wo nan syèl la. Nou leve pèp Sendomeng nan ba ou, e sa yo ki ap viv, Seyè Dye, Papa, nan yon kondisyon yo pa genyen menm paspò, yo pa genyen menm ak de nesans, men kondisyon lavi yo lakay yo oblije pati kite peyi an, e pou yo kapab vin wè kòman yo kapab jwenn yon fason pou yo siviv, Seyè Dye damou Papa, paske yo pa genyen jaden, yo pa gen mwayen pou yo fè l, ebyen Bondye, yo nan yon peyi etranje, donk se sa yo fè a, se lig jaden yo, lè y al travay nan konstriksyon, nan granja, nan tout yon seri de espas, Seyè Dye, pou yo jwenn mwayen, pou yo gen mwayen pou yo achte yon ti mamit diri, pou yo jwenn kichòy pou yo manje e pou yo bay lòt moun tou dèfwa. Donk, Dye damou Papa nou ki nan syèl lan, nou leve tout bagay sa yo ba ou, se yo menm nou vin prezante avè w maten an. Nou konnen, Seyè Dye, gen moun ki genyen de bagay ki koz ke li pa kapab, Seyè Dye Toupisan, pwodui. Li pa kapab genyen benediksyon w, se pa rapò tout yon seri de bann vye bagay papa l, manman l te konn fè. Nou mande w delye moun sa yo pou nou, e divòse yo avèk eritaj manman yo, eritaj papa yo. Ebyen, Bondye, pou yo kapab viv, Seyè Dye Toupisan, bonè ke ou prezève pou yo. Ebyen, Bondye, nou pa gon lòt bagay ke nou ka fè, vin imilye nou devan w, vin kote ou, Bondye Papa, prezante w tò nou yo, feblès nou yo, Bondye Papa. Tanpri, detwi, defèt pou nou tout chenn ki te mare sou non nou, swa nan fanmi nou, nan fanmi madanm nou, Seyè Dye Toupisan, nan fanmi mari yo, Seyè Dye damou, Papa nou ki wo nan syèl lan, nou vin kote w avèk tout bagay sa yo a, se ou ka defèt yo pou nou. Paske gen bagay ki fèt nou pa konnen, li tèlman gen kle ladan l, gen chenn ladan l sou non nou, nou pa konnen yo, Seyè Dye Toupisan, paske peyi nou fèt lan, gen kwayans diferan, gen moun ki pa kwè nan ou, Bondye Papa, kwè nan dyab. Ebyen, Bondye chwazi fè yon bagay la a, ebyen, pou rann lavi nou, Bondye, pòv, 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 atèlman apovri, ebyen, Bondye, nou pa kapab menm itil tèt nou. Ebyen, Bondye, nou vin kote w maten an pou kapab leve opwob sa yo pou nou, kase chenn sa yo pou nou, defèt tout bagay sa yo pou nou, bagay sa yo ki rann lavi nou, Bondye Papa, tankou yon fènwa, nou pa wè kote, si pou nou moute, si pou nou desann. Ebyen, Bondye, nou gon pakèt medam, Seyè Dye Papa, kote yo gen mari, Seyè Dye Papa, mari yo se kòmkwa se yon mari ki la, li pa la vre. Men Bondye Papa, nou mande w bay moun sa yo yon fwaye, bay moun sa yo, tanpri, Seyè Dye Toupisan, yon mari k konprann yo, mari k renmen yo, kote ke pou yo viv, Seyè Dye Toupisan, menm jan tout fwaye ap viv. Nou mande w tanpri, Papa, gade fwaye kote moun sa yo ap viv lan, pwoblèm ki genyen al rezoud li pou nou. Gen pwoblèm ki la a, Seyè Dye, nou pa ka rezoud li, malgre tout pawòl, tout preche ke nou ta kapab preche. Men ou se Bondye, pa gen anyen ki enposib avè w. Bondye Papa m nan, mwen vin kote w maten an, m ap mande w tanpri, leve kanpe pale pou nou, leve kanpe di yon mo pou nou. Ou konnèt pwoblèm nou yo, ou konnèt sa n ap andire, Seyè Dye Toupisan. Sa yo ki Ozetazini, Seyè Dye, e ki pa genyen travay, ki poko gen papye akoz yo pa gen travay, ebyen yo pa ta vle retounen ann Ayiti, e ki konsidere Ayiti se yon lanfè pa rapò avèk gang ki ap jesyone peyi an. Ebyen Bondye, nou pa janm ka gen yon gouvènman serye ki pran tèt peyi an, vin fè nou vin wè peyi pa nou an se yon lanfè. Dèfwa nou ta renmen tounen pou nou wè zanmi nou, frè n, sè n, nou pa kapab paske Seyè Dye, jèn gason nou yo, yo pa jwe avèk lavi nou. Yo pa renmen, Seyè Dye Toupisan, lavi moun. Yo pa pè, yo pa nwi pou yo tire, pou yo detwi, pou yo kraze brize. Donk la, maten an, nou vin kote w pou nou remèt ou tout dosye sa yo a. Bondye, tanpri, Papa, mete yo devan ou, Bondye, gade yo, Bondye, Papa, sa k wouj yo, ba yo lòt koulè pou nou, pou ke, Seyè Dye Toupisan, pou nou kontinye viv lavi. Nou beni non w paske w fidèl, e fidelite sa a, se li menm ki kenbe nou nan prezans ou. Se li ki fè ke n ap viv, paske nou pa ta moun ki ta dwe egziste toujou. Donk, nan gras enfini w, ou kenbe nou, ou briye limyè w sou nou, ba nou kouvèti w kote n pase. Maten an nou pral sòti, Seyè Dye Toupisan, pou n al travay, e n ap sot nan travay. E Bondye, gen ènmi k ap tann nou sou wout la, petèt migrasyon, petèt lapolis, tou sa, e sitou sa yo k ap viv an Repiblik Dominiken. Ebyen, Bondye, tanpri, w a pale pou yo, w a gade yo nan gras ou, Bondye, leve kanpe pou yo, pou ke yo kapab genyen, Seyè Dye Toupisan, lavi, Seyè Dye Toupisan. E anpil ladan yo, se pa de movèz pèsòn ke yo ye, men se byen malere, yo viktim akoz yon moun e ki te chwazi fè vye bagay pou satisfè tèt li. Bondye, mwen beni non w, Papa, tanpri, tande tout sa nou di w yo, pran yo a kè. Nou leve chak moun legliz lan, Seyè, devan w, Papa, sa yo ki kowopere pou travay sa a kapab fèt, e sa yo tou k pa genyen pou kowopere, Seyè Dye Toupisan, n ap mande w tanpri, ale touche yo. Ebyen, Bondye, pou travay la kab fèt, nou bezwen konstwi tanp lan. Pou tanp lan kapab konstwi, Seyè Dye Toupisan, n ap bezwen kòb. Ebyen, kòb sa yo, Seyè Dye, e pa paske yo pa egziste deja, paske w se mèt lò, ou se mèt dyaman, ou se mèt plat, tout sa k egziste yo, enben, Papa m nan, mwen remèt ou tout dosye sa yo, w a fè entèvansyon pou nou. Tanpri, nou beni non w, egzalte non w, Dye fidèl, ke non w swa beni. Gade moun sa yo pou nou k pral travay maten an, Seyè Dye Toupisan, nou pa ka bliye yo. Sa yo, Seyè Dye Toupisan, k ap sot travay, tanpri, gade yo pou nou. Konsa nou priye w, o non di san vèse de Jezi. Amèn. Malerezman, e il n'était jamais exalté paske li konprann, li pa t gen pitit, se te yon moun ki te gen yon lavi tris. E le Seigneur pral chanje non l, l ap rele l Père de la multitude. Père de la multitude. Donk, lundi, si Dieu le veut, n ap gen posiblite pou nou wè sa ansanm. Frères et sœurs, amis auditeurs de la prière du matin, dispoze w, kèlkeswa kote w ye, nou pral kote le Seigneur, li te bon pou nou pataje tout enfòmasyon sa yo avèk ou, fè etid sa avèk ou. Nou konnen ou pral koute l ankò, jis pou ke ou kapab pran nòt, pou konnen nan ki tan nou ye e kòman pou nou prepare nou, kòman pou nou oryante priyè nou yo egalman. Paske tout sa w wè k ap pase la, tout dans la Bible. La Bible te di tout frères et sœurs, avèk yon lòt langaj. La Bible eksplike tout, frères et sœurs, paske la Bible c'est la parole de Dieu qui écrit pour tous les hommes, pour le monde entier. Donc l'histoire du monde, du commencement jusqu'à la fin, se trouve dans la parole de Dieu, dans la Bible. Nou prale priye, pa bliye aswè a, n ap genyen twazyèm sware de prière de libération, veille de nuit nou. Donk vandredi aswè a la, jodi a se 3 novanm 2023. Donk n ap genyen, n ap fèmen, n ap klotire, ebyen 3 jou, nou te genyen 3 jou de prière de libération. Donk aswè a se dènye jou, envite yon zanmi pou nou monte ansanm nan twazyèm jou sa a pou nou lapriyè. N ap kòmanse a 8 è di swa e n ap tèmine a minui. Mèsi paske w ap avèk nou, w ap monte sou liy nan. Mèsi osi paske w pral voye ofrand ou maten an, ki vrèman enpòtan paske nou bezwen mwayen, frè e sè, pou nou, ebyen, bay chak ouvriye, chak moun ki t ap dirije. Jodi a n ap tèmine, donk fòk nou bay chak moun yon ti bagay, mete yon ti bagay nan yon ti anvlòp, nou bay chak byenneme ki te swe nan travay Bondye a. Konprann, se enpòtan pou nou fè sa, ou menm k ap tande nou. Donk, jodi a menm, ou kapab bay ofrann ou, depoze li. Pandan jounen an, ou gen posiblite pou fè sa. Fè li yon fason pou ke nou kapab jwenn li, epi pou nou bay li, menm si nan samdi maten. Nan samdi maten, w ap kapab fè l tou, e sou zèl la tou, ou kapab depoze l à la gloire de Dieu. Jan Bondye mete sa sou kè w. Se moun Bondye toujou konprann l'œuvre de Dieu. Payen, moun ki pa konn Bondye, donk sa pa enterese l. E poutan, frè e sè, de tous les temps, se mwen menm avèk ou ki toujou travay pou le Seigneur. Bondye pa t bay payen an fè anyen pou li. Si payen an gon benediksyon l vle pran, l ap pran l. Men se mwen menm avèk ou, wi. Men wi, mwen menm avèk ou. E si ou menm ou pa disponib pou fè l, Bondye ap fè yon lòt moun fè li. Men sezi okazyon an, pran benediksyon an. Donk, ou kapab fè sa nan CAM, transfè maten an. E si w bezwen plis enfòmasyon, rele mwen nan nimewo pèsonèl mwen, w ap jwenn mwen pandan tout jounen an. Menm si ke ou rele m, ou wè m poko ka reponn ou, voye yon mesaj sou telefòn pèsonèl mwen. Maten an, m ap konekte espesyalman pou nou. Donk, depi kou priyè di maten fini la a, e ou kapab kòmanse rele m sou WhatsApp. W ap jwenn mwen sou WhatsApp, w ap jwenn mwen, frè e sè. Ou pa bezwen rele m dirèk, ou p ap jwenn mwen dirèk. Donk, nimewo a se +1 908 487 08 38. Ou mèt rele m maten an la, m ap an liy pandan tout jounen an. Donk, de 6 è di maten jiska 7 è di swa, m ap an liy, disponib pou m resevwa nou. Ke Bondye beni nou e mèsi deja, nou pral lapriyè. Nou prale priye le Seigneur maten an, dispoze w pou nou ale kote le Dieu Tout-Puissant, le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël.